You watching Haitian Jonas de Haiti, de Texas avèk Haiti, ke nou gen Andy Thibert, ki se yon gwo zotobre, ki ansanm avèk nou, e jodi a de Haiti, Andy, di moun yo kiyès ou ye. Yeah, Jonas, man, an fèt, m kontan a tout moun la, e se Andy Thibert pou moun ki pa raple yo non oubyen ki pa konn kiyès. Mwen se Andy Thibert, mwen se aktè sinema, mwen se reyalizatè, pwodiktè. Donk, m travay nan mond odyovizyèl lan, e nan anpil moun ki konnen m nan sinema, e sitou pa rapò a fim Barikad, e La Victime, dènye a ki se Chokola. Men sètansi, si nou pa tande m, se ke m plis dèyè kamera, sètadi ke m plis ap travay kòm yon pwodiktè, kòm yon reyalizatè. Dayè, m nan Karibe la, se nan aktivite ke m ye, ki gen rapò jisteman a yon evènman ke m gen pou mwen pwodui trè byento. Donk se nan kad sa ke m la nan Karibe. Donk m salye tout moun e m kontan avè nou la. Wi, Andy, m konnen ke ou menm, e ou fè sinematografi, ou fè anpil pwodiksyon, e anpil moun konnen de Chokola ki te fè yon gwo evènman, e Andy, pale nou de Chokola. Ok, bon, Chokola son pwojè, bon, Chokola se plis kon senp movie, son pwojè ke l ye. Son pwojè ke m te antre ladan l e gras a reyalizatè fim sa a, Richard Arens. E fò m di ke mwen menm a misye nou te kolabore deja sou lòt pwojè ke misye te genyen anvan. Paske misye, lè misye t ap reyalize premye fim ni ki se Alelouya, m te travay nan Alelouya kòm kameramann e kòm montè, m te fè montaj yon pati nan fim sa a. Donk misye pratikman se yon nèg ki te espesyalize l nan sa n ta ka rele komedi. Epi bon, nou te travay ak misye nan, jan m di w lan, nan Alelouya. Donk nou te deja devlope yon sètèn amitye. Donk, e Chokola se te yon pwojè pou misye te mete, m ta ka di sa l rele yon dream team, yon dream team de jèn aktè ki te jisteman gen siksè nan epòk sa a, lè Paul Henri Atis, lè Réginald Poulard, e li te pran mwen menm, li te pran Georges Henri Beauvoir ki te jwe nan La Peur d'aimer. Donk se sa ki te ide a, se te mete nou tou lè kat la ansanm, se ke misye te reyisi fè, epi mete nou anfas kat aktris e ayisyèn tou ki yo menm te gen siksè nan de lòt fim, ki te jwe deja nan de lòt fim, epi misye ekri yon komedi ansanm avèk frè li. Pale m de demaraj la. Donk lè misye demare pwojè a, e misye envite mwen, misye pale m de istwa a, epi imedyatman m te rantre ladan l. Se yon tounaj ki te ase komik, jan w wè fim nan ye a, se konsa anbyans lan te ye sou plato a. Donk nou vrèman trip, nan anpil plezi, e pou nou te jwe fim sa a. E fim sa a sòti 14 fevriye 2008. E li vrèman te fè anpil siksè, m sonje jou fim sa a sòti, fim sa a sòti 14 fevriye, e li te bay anpil pwoblèm nan Enperyal lè l te sòti ann Ayiti. M sonje vit la te kraze, vit gichè kote pou moun yo achte tikè a, tèlman te gen moun ki te debake pou al wè fim sa a, e jiskaprezan gen anpil moun ki ap amize yo lè y ap gade Chokola. M konnen ke yo renmen Jomeka nan fim nan, yo renmen Jessie ki t ap danse Makarena, etsetera. Donk, se te vrèman, se vrèman yon bèl pwojè, e m ka di ke sensèman, jan de pwojè sa yo, yo manke m. E jan de film sa yo, jan de sèn sa yo, m panse ke yo manke m, e donk m espere ke n ap retounen, ke sinema ap tounen jan l te ye anvan, pou ke jisteman nou avanse, nou pa ka ap kite sinema kraze nèt ann Ayiti, kote ke pa gen sal sinema. Donk, men se te dènye fim mwen tou ke m te jwe, se te dènye fim ke m jwe antank aktè, se Chokola. Donk, dotan plis ke fim sa a make m ankò plis, paske se dènye pwojè kote ke m parèt devan yon kamera. Apa de sa, w ap wè m plis se dèyè kamera, w ap wè non m nan jenerik fim nan, men w p ap wè m devan kamera. Andy, ou pale de nouvo pwojè ke ou pral travay la, e se sa ou te vin pale nan Karibe, e osi ke mwen bezwen poze yon kesyon. M pa vle l politik, anpil moun pral panse se bagay sa vire politik, paske se ann Ayiti ou ye. Kòman w fè panse ke sinema, pa gen okenn kote moun ka ale nan sinema, èske ou panse se yon mank de sektè prive ouswa gouvèneman? Paske pifò moun se Sendomeng, lòt kote y ale pou y al gade yon movie, e gen anpil movie k ap fèt, bèl movie k ap fèt, e pa gen moun, pa gen kote pou al gade, pou chita, pou pale de movie yo. Bon, nan tout peyi di mond, sinema se yon endistri li ye, ok? Se yon endistri, sa vle di ke lè m di se yon endistri, sa vle di li gen yon chèn de pwodiksyon, sa vle di gen pati pwodiksyon an ki fè pwodui a, gen pati. eksplwatan an, k ap eksplwate, gen distribisyon an, moun k ap distribiye fim nan, gen chèn de sinema k ap eksplwate fim nan, sa se twazyèm branch lan, epi gen konsomatè an dènye ki se fanatik yo, ki se piblik la an jeneral ki ale gade sinema. Pwoblèm ki genyen isit ki fè ke sinema a kraze, ki fè ke li rive nan nivo li rive a, se ke yo pa t janm te wè l tankou yon endistri. Yo just wè sinema a tankou bon se kèk moun ki ouvè yon sal, ki met kèk moun chita, epi de twa nèg pran kamera ap eseye fè yon bagay. Donk, toutotan yo pa wè sinema a a yon nivo endistriyèl, tankou yon endistri nan tout peyi, tankou ou vin isit ou jwenn endistri ki fè rad, ou jwenn endistri ki fè, k ap bay ji, k ap bay lèt, k ap bay bagay pou moun bwè, pou moun manje. Enben, toutotan yo pa wè sinema a tou tankou yon endistri ki gen yon chèn de travay ladan l, ki bay anpil djòb, ki fè kòb antre, ki fè pati de ekonomi peyi an, enben nou chaje. Lè Enperyal fèmen, Enperyal fèmen paske yo te konn fè de seyans kote ke y ap pase yon fim, w ap gade fim nan epi se 3 moun ki nan sal la, se 4 moun ki nan sal la, alòske gen tout yon staff anplwaye pou peye, gen gaz pou mete nan dèlko paske bon pa gen kouran. Anfèt, m panse ke gen yon pakèt bagay pou alafwa gouvènman an, paske se li ki responsab, m ta ka di byennèt moun, se li ki responsab byen le bon fonksyonman dè enstitisyon, gouvènman an dabò, men tou envestisè prive ta kapab vini jisteman e fè de bagay. Nou gen yon sal sinema isit ki se yon bagay prive, se Fokal, Fokal la. Men, jan m di w lan, li p ap janm mache, paske Fokal se yon òganizasyon, se yon ONG. Men lè gen de gran pwojeksyon ki pou fèt, de gran dokimantè ki sot aletranje, pou kèlkeswa rezon an, y al fè l Fokal. Bon, m espere ke avèk Triomphe ki fin repare a, m pa konn kòman yo pral jere l, m espere ke l ap ase ouvè o gran piblik e ke li pral pèmèt ke omwen yon reyalizatè tankou m, tankou nenpòt lòt moun ki nan domèn nan, ka deside fè fim. Paske si manke yon, jan m di w lan, se yon chèn de pwodiksyon. Donk se yon chèn, si manke, si pwodiksyon an manke yon may, si chèn nan manke yon may, li p ap mache byen. Ou konprann? Donk m panse ke devwa a fòk li sòti alafwa oprè de Leta, alafwa oprè de sektè prive a. Epi pou kreye mwayen, epi nou menm ki se kreyatè yo, nou menm k ap panse a, n ap ba yo, ba nou sinema, epi nou menm n ap ba yo fim, n ap ba yo divètisman. Se konsa l ye. Ebyen mèsi, n ap di tout moun yo mèsi dèske nou t ap gade HaitianJournalist.com, number one show on Haitian Journalist, www.haitianjournalist.com. It's a pleasure to have you guys, and also had Andy T Bear. He's a movie producer and always doing, he's also an actor too. He's always doing his thing, and I really, really appreciate the time that he gave me to conversate with him, to have a dialogue with him regarding the Haitian movie theater in Haiti. So they only have a small one. So we want the best. We want to see what's going to be next in Haiti. Or they're going to have movie theater everywhere, every sections, like United States do. Just watching HaitianJournalist.com. Stay tuned. More to come with actors and musician, rappers, or hip hop, R&B, whatever, whatsoever in Haiti. So wherever you at, Haitian Journalist can have an interview with you without flying anywhere. Spend money, you know, spend money like crazy. I can't go to Haiti. So, like they said, I can't go to Haiti. M pa ka al Ayiti. Yo di m pa ka al Ayiti. M oblije fè entèvyou konsa, konsa. Si w se yon atis, kominike avè m, antre nan haitianjournalist.com e w ap wè anba a. Depi w gen aksè avèk entènèt, Haitian Journalist ap fè entèvyou avè w nòmalman. haitianjournalist.com. Bon, anfèt, Jonas, se mwen ki pou remèsye w paske ou ban m opòtinite pou m pale avèk piblik la, pou m pale a fanatik yo, pou m pale a moun ki pa konnen m, pou m fè konesans avè yo, sa k konnen m deja, jisteman pou yo rewè m ankò, paske sa fè kèk jou yo pa wè m. E sitou ke la, m gen yon pakèt bab la, moun yo gen kèk jou yo pa wè m a bab sa, fò m di w m nan afè no shave November la, m ap, ou konprann, donk mwa novanm nan no shave. I mean, se te jis yon ti parantèz, but, m te kontan, m te kontan pale a moun yo pou m fè yo konnen ke m la, m la toujou, m nan mouvman an, m toujou nan mouvman odyovizyèl lan, donk, mwen la m ap travay, donk esperon ke jan nou t ap di talè a, ke se swa gouvènman an, ke se swa sektè prive a, ke y ap deside fè yon bagay, e an premye lye nou menm sineyas yo, paske se nou menm ki pou fè premye pa a pou ale vè yo menm, paske yo p ap vin vè nou menm, nèg yo ap regle biznis yo, afè yo ap regle, donk se nou menm ki pou òganize nou nan sektè sinema, m konsyan de sa tou, epi pou n mete nou ansanm pou n ale vè yo menm, paske pèp la li menm, fanatik yo ki deyò a, yo bezwen divètisman, yo renmen ti fim ayisyen yo, yo ap tann fim nan, donk se nou menm ki pou ba yo l. M ap di tout moun mèsi, e m te kontan avè nou, e ke m disponib sou Facebook, Twitter, Andy Thibert, nou ka kontinye ti pawòl la ansanm. You are now tuned in to the Haitian Jonas Show.